anviwònman pou moun grandi. Li vin kreye yon anviwònman kote ke youn ap detwi lòt. Trè bòn elaborasyon Carel, men daprè ou menm e absans de respè sa a ki vin genyen, bon m pa pral mande w kijan w konprann li, e pa egzanp nou wè pa egzanp de moun ki pratikman se dè zikon kòmsi non yo site nenpòt kòman, e sa vle di ke nou ka pran non Lionel Benjamin pa egzanp, si nou pran Lionel Benjamin se yon modèl pou sosyete sa a ki retwouve l. Menza. Pyès anviwònman pou moun grandi. Li vin kreye yon anviwònman kote ke youn ap detwi lòt. Trè bòn elaborasyon Carel, men daprè ou menm e absans de respè sa a ki vin genyen, bon m pa pral mande w kijan w konprann li, e pa egzanp nou wè pa egzanp de moun ki pratikman se dè zikon kòmsi non yo site nenpòt kòman, e sa vle di ke nou ka pran non Lionel Benjamin pa egzanp, si nou pran Lionel Benjamin se yon modèl pou sosyete sa a ki retwouve l nan touman semèn sa a, men menm lè l nan touman ou ka dakò avè l ou ka pa dakò avè l men ou pa ka pale de Lionel nenpòt jan. Ou pa ka itilize nenpòt adjektif pou kalifye yon moun tankou Lionel Benjamin, oubyen yon moun tankou, oubyen yon moun tankou Yole Derose, yon moun tankou Emeline Michel, pou n site sa yo sèlman, ki se pratikman dè zikon ki travèse le tan. Men jodi sa a, nou rann yo kont ke yo trete moun sa yo nenpòt kòman sou rezo a, moun nan gen dwa pale de Dadou Pasquet, li di w Dadou a, Dadou e granmoun li ye, ke l al fimen pip li. Èske w konprann? Pa gen okenn respè, si w vle, pou yon seri de moun. E Quelle devrait être la réaction de, m pa konnen, de entènot yo, oubyen de moun, kisa, ki atitid ou panse ki te ka gen o nivo de piblik la, konsomatè yo? Paske yo gen yon responsablite tou, pa rapò a deriv sa. Tout à fait. Kite m di w egzakteman, Pipo, m kwè ke sa se yon deba ki te kòmanse. I'm in my bag, like I am some ruffles. Ruffling these feathers while these hoes think they gon' do something. They gon' pay the price if I pull out and let that thing clap. But why? Stay on top of your finances with the QuickBooks mobile app. View your money from anywhere and get deeper insight. Nan debi penetrasyon entènèt an Ayiti. Kote ke mwen menm avèk ou toujou fè refleksyon sa. Sa vle di, moun ki edike yo, moun ki vle bon bagay yo, moun ki gen bon konprann yo, entèlektyèl yo, si m vle site e kalifye yo de sa, kote yo? M panse se kontrebalans sa ki pa fèt sou rezo a, anfèt. Sa vle di, ou vin wè, bon, yon egzanp senp, ou site Yòl, ou site Lyonel, ou site Emeline. E ou kab di nan dènye 12 mwa sa yo, tou le 3 atis sa yo, pèsonalite sa yo, yo viktim. Yòl avèk koze Wendy e mizik Mèsi a, sonje sa. Emeline avèk fason ke pastè a te trete li. Epi Lyonel semèn sa a. Sa vle di se tankou se de vilgè endividi ki pa fè anyen, men an menm tan moun k ap derespekte yo a, yo fè l pou mwen menm pa yon inyorans, paske gen petèt de moun ki te dwe la pou te kanpe pèsonaj sa yo, pou te ba yo tout valè ke yo merite, ki petèt pa fè l. E se la m panse ke nou bezwen kontrebalans sa a, e se pwochen jenerasyon an pou nou edike k pou fè l, paske sinon l ap vin parèt sipè nòmal ke nenpòt ki moun kapab derespekte nenpòt ki moun. Nou pa respekte enstitisyon, nou pa respekte pèsonalite pèsòn moun, e li fèt o pli wo nivo. Nou sonje tou, pa egzanp, si n ka fè yon klendèy, jan ke yo trete menm otorite eli nan peyi a. E sesi se pa yon grenn, se tout moun. Sa vle di, nou pa respekte senatè, nou pa respekte majistra, nou pa respekte prezidan, nou pa respekte jij, nou pa respekte lapolis, nou pa respekte pyès moun nan sosyete a, e li fèt avèk an tout enpinite. Sa vle di, se pa tankou kòmsi lontan, ou konnen si w joure yon granmoun sou katye w, oubyen w derespekte yon granmoun sou katye w, ou tou kareman ke w pa di, ou pa salye, ou pa montre ke w gen koutwazi lakay ou, yon moun ta kapab korije w, men pèsòn p ap korije pèsòn nan sosyete sa a. E se sa ki vin fè ke vin genyen yon monte de lenpinite globalize, e tout moun kapab panse ke yo kapab fè sa yo vle, paske anyen p ap rive yo. E se sa ki pwoblèm nan. Sa vle di, moun nan kapab di kèlkeswa sa l vle sou Facebook, li p ap pèdi paj li. Si l konnen l te ka pèdi paj li, li pa t ap fè l. Menm si l al nan kòt, li ka difisil pou ke jisteman moun ke l fè mal la gen gen de koz sou li. E lè n pale de kòt, n ap pale de Ayiti an patikilye. Anpil moun trè souvan anonim. Donk li sipè fasil pou tout moun joure tout moun. E pwoblèm nan se ke moun sa yo, yo gen odyans, Donk, y ap kreye, y ap enfliyanse, y ap enpakte de lòt moun ki pral repwodui a yon moman dans le futur egzakteman menm konpòteman. M pa ka di nou fouti, men mwen panse ke dwe genyen kanmenm on gwoup de lòt moun ki kapab pa tann se lè yo derespekte Yòl oubyen derespekte Emeline pou ba yo valè, men mete valè sa nan figi tout lòt popilasyon sa sou menm rezo, sou menm platfòm ke y ap itilize pou denigre lòt moun yo. M panse sa te kapab on pis de solisyon pou atenye bagay la on ti kras, men vrèman travay ki pou fèt la, se on travay dedikasyon alabaz ki pral petèt pèmèt ke gen tèlman de moun ki aji de fason egzanplè nan sosyete a, ke nenpòt ki moun, lè l aji mal, l ap evidan ke l aji mal e l ap peye konsekans yo. Ozetazini, pa egzanp, gen anpil atis, gen anpil pèsonalite ki konnen ke gen de konpòteman ke yo pa ka genyen, gen de bagay ke yo pa ka di. Se pa paske gon cancel culture non, men se paske tou kareman sosyete a genyen de moun ki ap toujou kanpe anfas deriv yo. Men nou menm malerezman nou gon peyi k ap kraze, se pa petèt sa ki pi enpòtan pou nou jere, ki vin fè ke bagay sa yo ap pran pye espesyalman yo fèt gratitman sur les réseaux. Ok, e.